E bonswa tout moun, nou se Mason Sam e pou Movie Lakay aswè a nou nan Église de Dieu de Salem, West Palm Beach, kote ke nou akonpaye Tonton Bicha e Anne, Nice Simon, Daniel Fils-Aimé ansanm avèk nou pou grand premyè We Love You Anne isit nan West Palm Beach nan Florida. E bonswa Anne, bonswa Bicha. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa. Mèsi paske w ap fè nou antrevi sa. Mèsi paske w ap fè pwomosyon pou film nan. Mèsi paske w ap fè pwomosyon pou sinema ayisyen. Ebyen, e m ap di w mèsi Mason, mèsi egalman a Movie Lakay, e m ap tann kesyon nou. Egzakteman, men jodi a kòman nou twouve piblik la ki vin e ki deplase vin asiste gwo film sa? Piblik lan trè satisfè pou premyè seyans lan, li te konb, moun yo trè satisfè. E dezyèm seyans lan ankò gen anpil batay. M panse sèl Ayiti n te ka fè sa. Men yo pwouve m jodi an nou pa ka fè l sèlman Ayiti. Se tout kote ke yo sipòte sinema ayisyen. West Palm Beach, definitivman, donk respè pou nou. Donk m pa t panse m t ap gen tout moun sa yo nan I Love You Anne nimewo 2 sa. Donk bravo West Palm and we keep in touch. Egzakteman, e men di nou ki lòt kote movie an pral pase ankò apa de isit nan Florid? Ben, n ap pase movie an Kanada, e nou pral pase li Kanada, non, anfèt, n ap pase Matinik, Gwadloup, Giyàn Fransèz, men anndan Kanada, pa egzanp, le 10 out, n ap Ottawa e Montréal an menm tan, e le 11 out, n ap Montréal pou kont pa nou. Apre sa, n ap Itali epi Bèljik. Donk, se sa ke yo ban mwen nan lis la, donk m poko konnen rès yo. Men pou lenstan, donk, bon, m espere ke n ap pase plizyè kote ankò nan dyaspora, paske e nou pa pale de la Frans, etsetera, men tout sa yo nou konnen y ap vini, paske sa se pa mwen menm ki ap òganize l, m pa gen tout enfòmasyon yo. Egzakteman, sa vle di nou deja lanse envitasyon an a ou menm ki ap viv an Itali, an Frans, Ottawa, tout sa, al gade We Love You Anne. Mwen menm pèsonèlman m gentan wè film nan, se yon trè bon film. Men Anne, di nou kòman, rapidman, kòman eksperyans lan te ye pou nimewo 2 sa, aprè nou fin fè yon pakèt tan aprè tann nimewo 2 a. Se te yon trè bòn eksperyans, ekip lan mature, nou gen yon pi bòn kalite dimaj, nou gen pi bon jeu d'acteur. Mwen menm mwen satisfè de pèfòmans ke chak moun bay an patikilye a reyisit fim sa a. Ebyen, mwen m pa gen anyen pou m di, donk sa a se yon towo, Tonton Bicha yo di se yon towo, Don Kato byen jwe, Ti Joe menm menm se pa pale, sa se yon vòlò, Pè Demeran bravo, Jessica Geneus tèt chaje, Ti Regi Djakout, donk respè a tout aktè yo, donk mwen menm m ka konpare We Love You Anne sa a a kenpòt fim ki sòti Hollywood paske talan, le talent ça ne s'apprend pas, hein, li deja nan nou e nou bay le meilleur de nous-mêmes e se sa k fè w wè ke gen tout moun sa yo anndan an e Movie Lakay se si ke w ap montre kantite moun ki anndan an. Egzakteman, men se te yon plezi pou nou te gen nou ansanm avèk Movie Lakay. E ki dènye mo a, silvouplè, Anne? Mèsi. Bicha, tann mwen. Femme d'abord. Mèsi Movie Lakay, mèsi tout moun West Palm Beach, mèsi moun Miami deja ke pwojeksyon ap fèt demen Miami nan North Miami High School, Senior High. Epi mwen remèsye nou. M ap toujou di nou kontinye sipòte sinema ayisyen. Mwen menm dènye mo a ke m ap di nou se ke bagay la tèlman bon anndan mwen m pa ka rete m ale. Mèsi anpil, ebyen se te Marson Sam ansanm avèk ou pou Movie Lakay. Nou te gen Nice ansanm avèk nou e Bicha pou Movie Lakay pou We Love You Anne. Mèsi anpil paske ou branche sou Movie Lakay chak jou, rete branche.